Dans l'épisode précédent. Premye chwa, swa w ale ou tou bliye m, oubyen ou rete. L'égoïsme en amour. Buenas tardes. Buenas tardes. Yo tengo una reservación aquí. ¿Hablas creol? Sí, claro, por supuesto. Bienveni nan otèl Gas Group. Mwen se Sandra, nan kisa m kapab ede w? Wi, mwen gen yon rezèvasyon isit lan, donk mwen ta renmen ou di m plis sou sèvis ke nou bay. Ok, pèmèt mwen dokiman w epi. Dakò. Ok, mwen byen, mwen byen. E nan otèl la, nou gen pisina, jacuzzi, e sèlman nou bay desayuno por el momento. E nou gen yon restoran ki sou kote a, ki pa tèlman lwen, a yon minit. E nou gen pisina, como le dije, e tout sa ke ou bezwen nan otèl. Wi, men m ta renmen konnen èske pati pisin nan li ouvè tout jounen oubyen nou gen yon orè fiks? Tout jounen, nou pa gen orè fiks. Tout jounen. Dakò, mèsi, trè enteresan. Ok, pa gen pwoblèm. E la, w ap jwenn abitasyon nimewo 3. Ok. E la, w ap jwenn tout enskripsyon nou ke nou menm nou genyen, e lè, nimewo a pou kapab kominike ansanm avèk ou. E sa, se dokiman. Merci beaucoup. E pase yon bòn jounen, que disfrutes el hotel. Gracias. Nada. Bon, salut. Salut. Anfòm? Anfòm, yo menm. So, m pran valè la, m pral k ap akeyi dam nan. Wi. Epi akeyi moun. Ou konnen sa se travay mwen. Anfèt, m se Junior. Mwen se Sandra. Anchante, Sandra. Anchante tou. An pasan, m Ou ka pale yon ti jan fò? M pa tande w. Pasan fò, m felisite w pou bèl bagay sa yo. Bèl timoun pa fè. Sa fè lè w chwazi vin travay. Sa se karyè mwen, mwen renmen sa ke mwen fè. Ok, so, fèt, mwen renmen sa. Mwen renmen sa anpil. Ok. Ok. Anfèt, so, biwo m nan tou pre a. Si w bezwen bagay, se pa ezite. Pa mande m li. Ok. Donk, so, jis peze 1 nan, pale ak li. Ba, ok, men. Ok, mèsi anpil. Dakò. Mèsi anpil. Mèsi. Kiyès sa? Oh. Sa va, Sandra? Oh, oh. Oh. Sandra. Pa ka fè anyen pou sa. Petèt li pa t merite jan m te trete l la. Vin non tonton, ou konn kay la e kay ou ye deja. Alèz kò w. Mèsi. Di m non sa k rive. Bon tonton, m ap remèsye w dèske w reponn a envitasyon m. Paske ou kite travay ou, ou kite afè w pou regle, ou reponn a envitasyon m, m di w anpil mèsi pou sa. Bon, pa gen pwoblèm, neve pa m, ou konnen m se tonton w, e se mwen k pou remèsye w dèske w te chwazi envite m pou m te kapab ba w kèk konsèy. Bon, se tonton m, m se tonton w, ou se neve m. M ap toujou la pou ou nenpòt lè ke w bezwen. Ou mèt pale avè m. Bon, tonton, m fè w vin la jodi an. Ou konn Sandra deja. Ou konn konbyen tan m gen ansanm ak Sandra. Sandra rive jwenn yon travay pa ba l. Sandra ale. Kounye a m pa konn sa pou m fè. M pa konn si pou m monte, si pou m desann. M jis bezwen konsèy nan men w, tonton. Paske m santi tèt mwen anvi pati. So, lè w di Sandra ale, Sandra al travay ou Sandra ale? Bon, l al travay. Bon, kesyon m pou ou, èske w renmen madanm ou? Tonton, sa se yon kesyon w pa menm bezwen poze paske l tou make nan figi m. Bon, ok. Neve m, m ka di w, so lè ou renmen yon fi, so ou pa fòse l rete avè w. So se abitid ke ou gen avèk li, se jan w trete l, e se konfyans ke ou gen nan li an, se sa k pral fè ke li estab ansanm avèk ou. So lè w renmen avèk li, ou pa mete moun nan tankou yon esklav. So fò w ba l libète l. Bon, si moun nan se travay l al travay, m te ka di w antanke tonton w, si w gen yon fanm ou wè l renmen travay, li ankò pi bon pou ou. So, fanm lan, li ka ede w nan ekonomi ke w ap fè. M pa konseye pèsonn anpeche ke madanm ou travay. Fò w ba l libète l pou l travay. Fò w montre ke ou konfye nan li. So, sa pa vle di si l pa ba l al travay, ou oblije, ou pèdi fi a, ou oblije kraze relasyon an pou sa. M konprann, tonton, m konprann. Men ou konn nan babalo sa kote l ale a, tonton. Babalo sa se kote k chaje, wo, de seri de gentleman, de seri de nèg ki pi, kòman m ka di, pi high level ke mwen. Ou pa konfye nan tèt ou? M ka di l m gen konfyans nan tèt mwen, men m renmen pale verite a. Ou wè sa m di w lan? Paske ou konn lachè fèb. E fi li ye, l ap jwenn kòman, l ap jwenn nèg ki rive sou li, l ap jwenn moun ki tante l. Gen moun k ap fè l gwo òf ke m potko ka ofri l. Bon, m si w konprann mwen, non? M konprann ou. Men, se si ke ou konfye nan tèt ou e ou konfye nan madanm ou. So, si l al travay, so li gen yon responsabilite anvè ou menm. Sa pa vle di ke li oblije al kite kraze relasyon an paske pou yon travay. So, ou ka toujou kenbe madanm ou an kominikasyon, toujou pale avèk li. So, lè w gen tan lib ou, ou al vizite l. E li menm tou, lè l nan vakans, li vizite w. Ou pa oblije bay tèt ou pwoblèm pou sa. M konprann, m konprann, m konprann. Men tonton, sa w wè? M te gentan fè yon diskisyon avè l pandan w ap pale avè m nan, m vin remake ke m koupab. Jan w di an, se travay l al travay, se pa kite l kite m. M vin remake m koupab. M poko wè si m ka rele l pou m pale ansanm avè l, pou m eskize m devan l. Tonton, m poko wè sa m ta fè. Bon, neve m, nan lanmou pa gen gwo kòlèt. So, si w twouve ke ou te fayi, rele madanm ou, eskize l, epi rekonsilye a madanm ou. Wè. Ok, m konprann. Tonton, m kontan pou konsèy ou. E m fyè de ou, m fyè dèske m gen yon tonton tankou w ki toujou la pou mwen. Nan ti moman m gen feblès yo ki toujou la pou ban m konsèy, tonton. Neve pa m, tonton ap toujou la pou ou. So, pa pre pèdi tan, rele madanm ou. Rekonsilye a madanm ou. Wè. Depi w renmen fanm nan, fanm nan renmen w, so, rekonsilye a madanm ou. Wè, mèsi tonton. Pa gen pwoblèm tonton. Kòman moun yo ye lòt bò a? Sa w ap bay? M anfòm wi pitit, e ou menm? Kòman nou ye lòt bò a, e moun yo? Ebyen sè m, n ap viv, n ap bat dlo pou n fè bè. Ou konn jan bagay yo ye. M byen kontan sa wi. Sal, pa bliye salye manmi an pou mwen, ou gon mòd ou pap bay salitasyon pa m yo. Mwen menm, m bay m toujou bay yo wi. Yo pa voye pa yo tounen. An jwèt konsa ou vin gwosi wi e Sandra. Oh mèsi. Genlè bò isit la fè m byen. Ou pa pran nouvèl Michael? Ah pitit. Bon m ba w zen Michael pitit. Dènyèman, li ekri mwen, li di m konsa, li regrèt jan li te konn trete m nan. Si l te konnen. M rete. M tèlman fache pou mesaj la. Ou serye? Ou pa voye l anlè w pa atrap li. Pou jan m konnen w te ti landeng lontan. Egoyis. W ap fè m ri Rose, w ap fè m ri. M ap voye l anlè m bliye atrap li. Oubyen m voye l nan lanmè m voye kle a jete. Pa okipe vòlò sa. E kounya si l te konnen. Bon e pa kounya m ba w malèz. Sa w di m la? Malèz nèt. An jwèt konsa e sèl ou k ap travay lòt bò a? Pa gen lòt moun? Pitit, humm. Lè m rive nan zòn nan, nan zòn nan, nan zòn nan, ou konnen zòn nan vrèman bèl, vrèman nice, travay la, moun yo akeyi m vrèman byen. Travay la bon, pa mal. E kote m vin abite a vrèman bèl tou, vrèman nice. E m rekonèt yon jenòm, e chita byen wi pou pa tonbe. Yon jenòm, li rele Junior, li rele Junior, Junior. Bèl wotè, bèl ti koulè, bèl souri. Li gen ti tou bote sou kote a, ou konprann? Li konn pale. Trè galan. Sa w di m la pitit, kòman w di l rele Junior? Oh my God, depi sou non l, depi sou non l m gentan wè se yon bèl ti gason pitit. Sa w di m? Tou bote menm. M gen la menm ou krake Rose. Humm. Nan travay ou a li ye? M ap bat pou m pa tonbe men m poko tonbe. Li sou sa? Wi, li vini, li salye mwen, li akeyi mwen, li di m non l, m di l se Sandra, e m nouvo nan travay la, li di m li renmen jan m travay, jan m pale, jan m domine pawòl yo, e ke biwo l la sou kote a, nenpòt bagay. M ka pase nenpòt ti bagay m bezwen, bagay sa yo. N ap swiv toujou, n ap swiv. Tante ta chans. Se vre, èske l gen pekto? Sa w di m la byen trase. Oh my God, mwen m cho la pitit. Ou fè w ap fè m vin ba balon a pye. Michael pral kriye non sèl ji. Ou konnen, nou poko ap prese. Nou poko ap prese. M byen kontan pou ou cheri. Nèg la byen kanpe. E vre? Antouka ma chérie, pa kite, sonje m di w pa kite regrè fè w bliye sa w soti pou al konstwi an. Pa okipe Michael. Nou pa nan Michael kounya, nou pa nan Michael, se Junior. Michael pral kriye non sèl ji. Pa bezwen enkyete w cheri m. M pap kite kenn regrèt fè m bliye sa ke m pral konstwi a. Antouka m byen kontan, enjoy.